Poukisa m pa t fè bouche a koupe vyann sa pou mwen? Antouka. M pral prepare yon griyo. Lè m al nan makèt la, tout vyann mwen te jwenn yo, m pa t renmen figi yo, sa k te dekoupe yo. So, m achte youn an antye pou m te ka dekoupe pito. E avantaj ki genyen lè w achte l an antye a, ou jwenn tout pati yo. Ou jwenn grès, ou jwenn po, ou jwenn vyann, ou jwenn tout sa w bezwen, ou jwenn zo. Men, mwen menm, mwen pa t bezwen zo. Mwen pa t bezwen zo a. Sa mwen pral fè kounye a, mwen pral wetire zo a. E mwen te vle retire zo a pou m pa pèdi yon ti kras nan vyann nan tou. Wetire zo a pa difisil, ou sèlman bezwen teknik avèk pasyans. E pou yon rezon ou pou yon lòt, m te vrèman twouve satisfezan pou m ap fè sa. E youn nan rezon ki fè mwen retire zo a, se paske pou moun mwen t ap fè l la, yo te gentan di m klèman yo pa bezwen zo a. Lè m fini, m pral dekoupe vyann nan. M ap retire vlen ki pa bon yo, m ap retire anpe grès. Mwen p ap retire tout grès ki nan vyann nan. Li enpòtan lè w ap fè griyo pou kite anpe grès nan vyann nan paske l ap ede vyann nan pou l pa dry. So, lè m ap netwaye, sa m wè ki twòp yo, m retire yo, genyen tou m ap kite. M pa t koupe vyann nan twò piti, m pa t koupe l twò gwo, paske dèfwa, lè w koupe l twò piti, lè l vin bouyi, li vin pi piti toujou. Lè mwen fin dekoupe li, m pral asezone li, zoranj si, sitwon, sèl, vinèg, epi mwen pral ba l yon bon lave pou mwen kapab kòmanse sizonnen li. E pou sizonnen an, m te sèlman mete sèl, pwav, epi m te mete yon bon kou lay, epi tout epis yo, m pa t pile yo, m te sèlman rache yo, epi m mete ladan li. Dèfwa m konn mete epis pile tou, men m vrèman renmen lè m just rache epis yo mete ladan, paske pou mwen menm, m wè l ba l yon vrèman bon gou tou. La, vyann nan te gentan kwit. Youn nan bagay m remake lè w ap bouyi vyann, si w mete dife a sou high, li gen tandans pou l dry tou. So, m te mete l sou medium paske m pa t vle vyann nan dry. Epi, apre sa, mwen te fri vyann nan. Men kijan vyann nan te vrèman bèl, vrèman juicy. M te fè yon ti pikliz pou li. E that's it. Moun nan te di m griyo a se premye bagay ki te fini nan ofis la. Mwen espere videyo sa te enterese w. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye!